Alò, bonjou, bonswa tout telespektatè, telespektatris, tout moun k ap gade e tande nou sou YouTube. Jodi a nou vin pale w de atis Baky ki depi lontan ki te anonse yon albòm e ki poko janm lage l. Alò, w ap eskize nou pou sa ke n ap di a, nou poze tèt nou kesyon, èske se yon estrateji Baky retwouve de li menm oubyen èske se imite l ap imite atis Wendyy? Poukisa nou di imite? N ap wè Wendyy s on moun ki kann fè anpil tan, anpil tan ke li pa lage mizik, men e fanatik yo still rete la ap konsonme l, ap konsonme l. Men alò, nou ta renmen konnen èske pou pandan ke Baky fin anonse albòm sa gen anpil tan ke li pase, li poko janm lage l, èske Baky li menm li santi fanatik li yo toujou konsonme l omwen menm jan fanatik yo konsonme Wendyy? Lè n di konsonme a, tande mizik yo souvan. Alò, Wendyy li menm nou konnen, menm si si l t ap travay, omwen fanatik yo t ap plis ap tande l, men dèske l gen fanatik e ki toujou ap soude, kanmenm, menm si l p ap frape, fanatik yo ap tande l. Men lè ke li antre, li fè kantite kòb li te ka fè, jan l di an, pou yon ane pou l chita. Ou konprann? Men, n ap poze tèt nou kesyon, èske nouvo chwa sa Baky pran, èske li jwenn ke fanatik li yo konsonme l sou rezo sosyo yo, tankou YouTube, tankou Spotify, tankou lòt platfòm ki bay atis yo kòb pou yo jere pòch yo, pou yo jere ekonomi yo. So, ou menm ki se fanatik Baky, poze l sa, poze l kesyon sa tou, mande l èske li vin jwenn kòmsi y ap konsonme l yo de yon nivo pou li menm pou l chwazi pran poz san ke li pa lage anyen malgre l ap prepare albòm. Ou konprann? On atis ka fè on 2 mwa, on 3 mwa pandan w ap prepare on albòm ou pa lage, men fè 1 an, 2 zan e li pa fin kòrèk. Omwen tou si w te lage on albòm chak ane, epi la a w ap pran poz, w ap jwenn tan pou w prepare lòt bagay, nouvo videyo, nouvo albòm, nouvo mizik, prepare nouvo featuring, eksetera. Men rete san w pa lage anyen, e li pa kòrèk pandan ke nou nan yon mond de konpetisyon. N ap di Baky, li lè li tan pou w lage albòm nan.